Sistèm yon sèl grenn nèg chèf la k ap domine rich e milyonè a o detriman de tout yon pèp, li lè pou sistèm sa ale. E nou mande nèg yo, yo mande yon depa volontè, nèg k ap souse pèp kon sansi, nèg ki byen, ki rich, e pèp la, pèp la nan di jèn fi ap vyole, gen de jèn fi pou yo peye yon kou pou li, nèg la oblije kouche l. Sa terib! Mwen sa k fè jwa kè m, tout nèg ki kont mwen yo nèt, tout nèt se magouyè. Nèg verite pa ka kont mwen, epi nèg homme de Dieu pa ka kont yon nonm k ap pale de Dieu. E m gen analiz, m gen revelasyon Bondye ban mwen, tout nèg nèt ki kont mwen, tout nèt se magouyè. Bondye di m sa l revele m menm. Li di, si se yon homme de Dieu ki te kont mwen an, m t ap tris. Men lè nou pran lavi nèg ki kont mwen yo, yo tout pa gen bon temwayaj. Lè yo ba w preche, piske w pa preche nan sans yo, yo pa ba w preche ankò, yo wè w nan lari y ap griyen dan. Mwen, m p ap griyen dan magouyè. Enben, pa bliye, nou di aswè a, lòm devan Dye, lòm devan lasosyete, fas a la fen. Fen an, tout moun wè l, li klè. Nous sommes à la dernière page de l'histoire. Si apot Pyè deklare la fin de toutes choses est proche e ke li iminan, tout moun wè l, enben jodi a, nou menm k ap reflechi, nou menm k ap preche, nou menm k ap li Labib, nou sonje nan Levanjil selon Sen Matye, pandan Jezi t ap soti nan tanp la, Mesye disip yo tèlman te nan dòmi, y ap bat pou yo wè si mèt la va gade konstriksyon, gade kay, gade penti, gade achitekti. E alò ke mèt la gen yon misyon espesyal, rasanble lòm menm jan devan chak legliz ou wè yon lakwa, ou yon anblèm lakwa. E dans la mission de la croix, ou jwenn pou fòme lakwa, il a fallu deux poteaux, le poteau horizontal et le poteau vertical. Dans le poteau horizontal, c'est le rassemblement des hommes de toute race, de toute nation, de tout peuple, de toute culture, de toute langue. Et dans le poteau vertical, c'est rapprocher l'homme de Dieu. Yn fwa nou fin antann, nou fin fè rasanbleman an, kounye a nou pral pran le poteau horizontal pou vin ajiste dans le poteau vertical, sa vle di pou mennen lòm ba Bondye. Jodi a, jan nou wè dosye a, jan nou wè l, nou menm ki homme de la religion, tankou mwen menm pèsonèlman, m pa priye pou Ayiti nan priyè m. M wè yon bann nèg priye pou Ayiti, m pa ladann mwen menm. Yo mèt fè priyè pa lonmen non m, m pa nan okenn priyè pou Ayiti. Men rèv pa mwen, se pou m chanje anviwònman ki bò kote m nan. Se rèv pa m sa. Moun ki bò kote m nan pou m trete l kòm moun. Se la mwen menm, se la refleksyon pa m. M pa nan okenn charad priyè pou Ayiti. M pa ladan. Paske anpil nèg k ap fè priyè pou Ayiti, yo konplis nan pwoblèm peyi Dayiti. Nèg ki milyonè ap toujou milyonè, nèg ki rich la toujou rich. Epi la, l ap fè w leve men w anlè pou w fè grimas. Mwen m pa nan grimas sa. Mwen menm m vle. M te di sa Monreyal, pandan m te nan legliz Batis de Siyon Monreyal, m te di sou chè a, e pastè a te estomake lè m te di sa a, m di fè lekti d'un texte, ou poko gen pèmisyon pou preche toujou non. Ou fè lekti de tèks la, ou bay tout referans, ou fè egzejèz, ou fè tout bagay, jiskaprezan ou poko gen pèmisyon pou preche. Ou pral jwenn pèmisyon pou preche a moun ki fonksyone avè w yo. Kòman w trete yo epi kounye a w ka preche. Pastè a fache wi. Misye move wi poutèt m di sa sèlman. Sa sèlman m di misye move wi. M di ou mèt te etidye kote w vle etidye, ou poko ka preche san moun ki viv avè w poko ba w pèmisyon. Ou gen dwa fè lekti epi nèg ki viv avè w la oubyen gadyen k ap ouvri baryè w la, li di s on malveyan w ye. Ou poko ka preche non. Malgre w fè yon bèl lekti, ou li yon bèl tèks, e ou gen tout papye w, tout premyèman, dezyèmman, ou poko ka preche frè m. Paske yo bezwen nèg ki pou preche nan tan sa a, fò l imanism. Imanism, imen. E fò l trete moun kòm moun, nèg ki pou preche nan tan sa a. Nan tan sechrès, nan tan lavi a di. Nan tan yon manman gen plizyè timoun lekòl, li pa t pran kanè ane presedant lan, epi kounye a kanè ap double sou li. Pandan m preche la, fò w imanis, fò w imen. Pale franse, di bèl pawòl nan radyo, fè anons tout jounen revèy, tout jounen kwazad, sa se tentennad. Pandan m preche la, fò l gen kè, fò l imen. E se pa mwen ki di sa pa eksè de langaj non. Nan levanjil selon sen Matye. Chapit 8, Jezi rankontre yon ofisye women. Nèg revòlvè, nèg zam, nèg galil, nèg fal, nèg ki gen zam mètriyè nan men l. Epi ofisye a abòde Jezi, li, Senyè, mon serviteur souffre de paralysie à la maison. Soufri de paralizi a la mezon. Jezi tèlman sezi pou l jwenn yon imanism, yon kè imen nan ofisye, nèg zam, Jezi twouble. Epi l di ofisye a, Jure, je le guérirai. Ofisye a di, Maître, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. Dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Jezi tou blan ankò. Nan refleksyon teyolojik la, yo di, L'étonnement du maître. Mèt la etone devan ofisye nèg zam, nèg revòlvè nan senti, epi pou l gen gwosè kè sa a, pou l panse a sèvitè l. Li ta panse a madanm li, li ta panse a pitit li, menm jan anpil nèg ap fè pitit yo pati, menm si yo wè gen moun, gen timoun nan legliz la ki gen menm laj a pitit yo, men se pitit yo k ap mennen. Pitit yo chanpyon, al lekòl gran kote, e yo wè ti malerèz la, a yon ti chodyè devan l ap fè yon ti dous, ap kwit yon ti manje, menm yon chodyè, menm yon mamit diri yo pa ba l anplis, sèlman li la pou l kontanple yo, lè yo vin soti, y a manyen tèt li, men l toujou a ti chodyè a, pa gen moun ki menm vle amelyore lavi l, e se tout tip nèg sa yo ki fache a. E nou di yo, yo mèt fache, yo mèt estomake, rèy yo fini. E l ta pi bon pou yo gon depa volontè, kite tout bagay la, epi vire n ale. Al banboche, al jwi nan peyi nou, al jwi a madanm nan, kòm madanm nou pa la, madanm nan peyi etranje, al jwenn madanm nou, e kite legliz la klè pou sèvitè legliz la, pou pitit legliz la sèvi legliz. Ebyen, pandan Jezi kanpe devan ofisye a, Ofisye a di pawòl la, mèt la tèlman twouble, e mèt la vire. Labib di Jésus retourne pour parler avec ceux qui le suivaient et il leur dit, Je vous le dis en vérité, même en Israël je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Bon, mèt la te di, si se li ki te di l, yo ta fache tou. Li di, menm ann Izrayèl, menm moun ki gen Bib, menm moun ki etidye, ki fè doktora, li pa jwenn kè sa a nan li. Nèg ki gen Bib, wi. Yon nonm gen Bib, li ta ka sansib. Yon nonm ki gen Bib, se la parole de Dieu. Ou pa ta ka pran yon nèg Bib, yon nèg revòlvè, epi pou nèg revòlvè a pi sansib ke nèg Bib la. Sa terib wi, mesye. Sa se laverite. Lè w di laverite a gran V, se pa moun ki di l la ki fè l verite, li verite an li menm. E li dwòl wi la. Pou yon nèg ki gen revòlvè, li pi imen ke yon nèg ki gen Bib. Se pa mwa ki la di, se le mèt ki la di. Le Seigneur déclare, je vous le dis, Même en Israël, je n'ai pas trouvé aussi grande foi. Nan Matye 17, Jezi rive nan yon koridò, nan yon kafou pou l peye enpo, li pa kapab tèlman afè l pa bon. Epi l di Pyè, N ap degaje n pou n peye enpo a wi. Al nan lamè a, w ap jwenn yon gwo pwason. Rale l, epi w ap jwenn yon pyès lajan anndan bouch pwason an. Lè w fin pran pyès lajan an, al peye pou ou, epi peye pou mwen. Rive lè, lè fi a pral akouche a, Jou a se 9 mwa, li lè pou l akouche, li bay dlo, li make e li pral fè kouch. Si li pa gen okenn difikilte nan peryòd gwosès la, l ap fè yon kouch nòmal. Se nan yon kouch nou ye la, yon kouch nòmal. Nou pa ta swete fè sezaryèn, men jan lèzòm k pran kwa ap fache pou levanjil, ap pede pale anpil la, enben n ap fè sezaryèn. Non, non, si li pa ka fè kouch nòmal pou fanm nan make, pou l ap bay dlo, epi pou l ap fè ti doulè entèmitan k ap frape l, nou ranje kò n pou n kanpe an kwa, pou pitit la vin de pye devan, oubyen pou pitit la monte anba lestomak li, n ap fè sezaryèn. E nou menm nou klè, Bondye avè nou, tout e tout nèg ki estomake l p ap bon pou yo. Tout nèg estomake fache ap pale, ap pale de rido, kache de rido, lè a rive pou fi a kouche, inevitableman, jounen an pap pase san l pa kouche. Si l pa fè kouch nòmal, n ap fè sezaryèn. Pa gen plezantri nan sa. Paske wa imajine, Bondye pa ka voye yon nèg nan yon zòn pou l ap vin pale fò pou ta konprann se konsa konsa l voye l, li ame l. E si yo betize levanjil sa ap chante antèman l. Ebyen, pandan m te nan legliz Siyon, lè m di pawòl la, m di, yon nonm fè lekti, ou poko gen pèmisyon pou preche, se moun ki sèvi avè w, moun ki dòmi leve, w ap sezi wè nèg ki pral preche a, gadyen k ap ouvri baryè pou li, se li ki ba l pèmisyon, lese pase a, siyati a, se gadyen pou siyen. M gen chofè m ki kondwi machin pou mwen. Epi kèk fwa m konn antre la, m pa gen sèvis, m pa gen legliz, epi m antre m chita chita, e kote m ap pran ti repo m. Epi m wè chofè ap monte eskalye, li pot soupe pou mwen. O! Kijan chofè a pot soupe pou mwen? M te ba l achte soupe, men poutèt gen lavi antre nou, chofè a pote soupe pou mwen. E moun nan kay la fache, paske soupe m sou tab. Epi chofè a vini avèk poulè anbwate. Li di, Sèvitè, men sa m pot pou ou pou soupe aswè a wi. Espri k nan mouche a tèlman frape m, se sa l pote a m soupe. Enben, lè m te di sa Monreyal, pastè a te estomake a, misye di yon lòt sèvant, li di sèvant lan, Ane pwochèn, m p ap gwo chèche sèvitè a. Se sa l di. E lè sèvant lan rele m, li di m, Sèvitè, e pastè a di ane pwochèn li p ap gwo chèche w non. E paske ou di pawòl li fache. M di sèvant lan, m pa rete pastè non. M vin preche levanjil, m pa vin mande isi Monreyal non, m vin preche mwen menm. Paske m ap sèvi yon Dye konsolan, e lè Bondye vle konsole pitit li, li pa gen peyi, li pa gen zòn, nenpòt kote li ka konsole. Epi Bondye pral vide yon jijman sou pastè a. Ki jijman li pral vide sou li? Misye di li pap voye chèche m. Li panse le fèt ke li pap voye chèche m, m ap ret pandye. Non! Je suis l'ouvrier de Dieu. J'ai travaillé dans l'œuvre de Dieu. E m gen kòm bòs Letènèl dèzame. Pandan misye di li pap voye chèche m nan, epi gen yon sèvant Boston ki anvi fè yon jès a legliz li, epi li telefone m, li sèvitè m ta renmen preche yon revèy nan legliz mwen an, men m ta renmen se ou menm ki vin preche revèy la, m pa konn si w gen yon ti tan lib. Enben pastè a te di li pap voye chèche m. M gen yon tan lib. Epi m di sèvant la m gen yon tan lib wi. Tan m ta pral Monreyal la, piske pastè a di li pap voye chèche m, m ap vin jwenn ou. Epi sèvant la voye yon biyè davyon pou mwen. E m vin m al Boston. Olye de Monreyal, m al Boston. Jijman pral tonbe sou pastè sa a. Se pandan m ap preche nan Babson, ou menm ki konn Boston, nan Mattapan, lè m nan legliz la, pandan m ap preche, mwen plen levanjil m ap preche, epi pastè a li menm, li te gen yon anvlòp li te distribiye nan Boston, li vin ranmase yo, epi l kwaze avè m, bam pou bam. E pandan pastè a ap antre legliz la, l wè m sou chè a, an plen levanjil, epi dlo ap koule nan je l, li kriye. Li monte sou mwen sou chè a, li di m, Sèvitè, m salye w. Li di, Sèvitè, silvouplè, ou ka ban m pèmisyon pou m di legliz la w ap vini? M di l m ap vini. E lè w sèvitè de Dye, ou pa gen rankin, ou pa gen ògèy. Se pa travay pa w w ap fè, travay Bondye. Ou pa ka ret kanpe w di non m p ap vini. Non, jamè. Se travay Bondye. M di misye m ap vini, wi m ap vini. Enben, Bondye ba l yon kout rigwaz pou sa pa janm rive l ankò. Li fè 14 èdtan woule machin pou vin chèche m. 7 èdtan de Montréal a Boston, 7 èdtan de Boston a Montréal, e l fè kwa sou bouch li. Pou sa pa janm rive ankò. Ebyen, zanmi m, aswè a, N ap pale sur l'homme devant Dieu et l'homme devant la société face à la fin. Nou gen yon dezyèm vèsè nou ke n ka ajoute. Se nan 1 Korentyen 15 vèsè 19. Li di, Si c'est dans cette vie seulement que nous espérons en Christ, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Cela veut dire, au-delà de cette vie, il y a une vie qui commence au-delà de cette vie. Pou nou, pa egzanp, lè kouran an te koupe, nou pa t gen pawòl la, nou te vle pale premyèman sur l'homme face à la société. La sosyete, li fè tou sa l konnen pou l wè sa l a fè pou lòm. Men malerezman, lòm pa matyè sèlman, lòm s on triplèks. Lòm s on kreyati tridimansyonèl. Tout sa la sosyete fè yo, li ka edifye la matyè, le corps, l'enveloppe. Men pou les deux autres parties immortelles nan lòm, il a fallu Dieu. Jodi a gen nèg ki gen gwo aparèy radyo lakay yo jwe fò, twouble somèy vwazinaj, epi sekwe yon katye. Men kanmenm sa se matyè a l ka fè danse, li pa ka nouri nanm nan. Non l pa kapab. Lasosyete fè anpil gwo bagay. W ap gade sosyete a, lè w pran sosyete a o pwen de vi danbelisman, embellir, rendre belle, fè bèl. Yon dam ale nan stidyo, li penyen, li pran 3 zè tan pou penyen, makiyaj, manikir, pedikir, men tou sa se pou anbeli la matyè. E anbelisman de la matyè sa a, li sipèfisyèl, paske lè matyè a di l pwale, pa gon anbelisman k ka kenbe l, li pwale. Lè l di l pwale, misyon n fini, ou mèt te fè terapi, ou mèt te leve bonè maten al fè ti kouri, ale w pwale, bon, ou ale, al fè ti kouri, ou sye, ou pa ka rekile dap, paske lè syèl la pran kay l ap fapè l. Ou mèt te leve fè ti kouri, monte desann, e rejim, monte desann. Lè a rive. Paske la mission de l'homme sur la terre se vini, fè yon ti rete, aprè sa, ale. Enben lè n ap pale lòm fas a la sosyete, la sosyete mete lekòl. Poukisa n pale konsa? Pa pale, pa moute vwa m. Se mwen ki pou pale. La sosyete, li fè sa l konnen nan pouvwa l pou l wè si l a fè yon bagay pou lòm. Men pa bliye lòm gen yon vid nan li, pa gen anyen ki ka konble l si se nè Dye. Paske daprè etid yo fè de lòm, lòm kreye a l'image de Dieu, l'homme une créature incomplète, e kreyati sa pou l konplèt, il a fallu ke l mache kòt a kòt avèk Dye. Jodi a nou gen yon bann jèn gason, olye pou l chache mwayen pou l rapwoche l de Dye, li pito al nan lòj, mason, gwo bag lòj nan dwat li, e sosyete sekrè sa yo, yo pa ka sanble a legliz. Men tout bagay ki fèt an sekrè, tout bagay ou fè w peye, li pa de Dye. Tout bagay ou nan grad, li pa de Dye. Paske Bondye li menm, lè l ap regle afè l avèk lòm, li fè la kominyon, li rann lòm an kominyon, li kenbe lòm an kontak, epi l fè lòm nan youn antre nan lòt. Men lè w ap gade nan sosyete sekrèt sa yo, gen nèg ki gen grad, gen nèg ki venerab, gen nèg ki sesi, gen nèg ki sela, enben nèg sa yo menm, yo antre nan yon sosyete, tout kout volan sa y ap fè a, se pou yo pa vin devan Bondye. E Bondye li di, lòm nan kèlkeswa nenpòt kote l ale, l ap tann li. Ou pa ta ka vle lapè, vle trankilite, pou se nan lòj ou antre, se legliz pou antre. E tout bagay yo peye, paske li di tout gras Bondye se pou granmesi, ou pa ka nan peye. Bondye di, venez aux eaux et prennent de l'eau gratuitement, sans argent, sans or, sans rien payer. E tout vire lòm ap vire kò l la, Monchè dim sa w vle dènye kout volan pou fè a se nan lakou Bondye pou rantre tande. Ou mèt nan wanga, nan monte desann, masonlòj, tanpliye kadòch, mèt sèg, sesi sela ba, tout kout volan sa pap mennen w okenn kote frè m. Dènye kout volan an se pou fè l pou antre nan garaj ka Bondye, dènye kout volan se pou fè l pou antre nan remiz ka Bondye. Paske w oblije rantre nan remiz ka Bondye paske lafen an se Bondye kap fè l. Tout sèk, tout mouvman, tout gen pou fè bèk atè. Dayè, lasosyete, lè w ap gade, sosyete a tèlman rekonesan, sosyete a tèlman fè bèl bagay pou lòm. Lè yon nèg nan direksyon jeneral, direktè, e minis, senatè mouri, sosyete a anbeli l, sosyete a fè gwo bagay dèyè l, men malerezman tout jès sosyete a fè a, se odevan de la tonb, men pa odela de la tonb. M pa konn si w konn swiv kak final, nou toujou la gon gwo bwa k mouri, yon gwo nèg, yon gran jounalis e ki mouri Sony Bastien. Malgre m pwotestan, malgre bib nan men m, se evanjelis, men gen de gran, lè w pale de la grandè, la grandè pa detèmine de 4 mur, de sèk, de doktrin, de relijyon non, la grandè detèmine de le sans inivèsèl de lòm. Lè yon nonm gran, kèlke nan nivo l gran, tout gran dwe salye l. E lè w wè nèg la, depi nèg la li gen yon grandè, li mefyan, li mechan, li kriminèl, se pa yon grandè pwòp. Sa se yon grandè makiye. Sa vle di depi w wè yon nèg, li ta sanse gran epi l kont tout lòt nèg gran, li pa konn sa k rele le sens universel de la grandeur. Ebyen, lè m tande nèg sa mouri, e m konnen, m tande pale de nèg sa, m swiv, m konn ouvè radyo, m tande pawòl li, m konn wè refleksyon l, analiz li, ebyen m santi pou m al ba misye yon dènye rega nan palwa finèb la, nan Ange Bleu. M fè chofè m al avè m granm maten, m al a sizè, m konnen antèman pral chante nan Sacré Cœur de Dijon, m p ap ka nan ankonbreman sa, m al bonè pou m ba l yon dènye rega nan bwat sa yo mete l la, epi pou m salye depa l, paske lè l rive l pwale. E m antre nan palwa finèb Ange Bleu, epi m gade Sony ki kouche, kwaze bra l, wi, men l pwale. E m gade misye byen, yon grand homme, men se la l t ap rive. Lè m fin, m al regade l ankò. M ba misye yon double regard, paske se yon gran, yon gran journaliste, yon nèg k ap travay, yon nèg ki imanism, yon nèg ki wè moun, ki wè pèp, yon nèg k ap defann la cause du peuple. Li pa, m pa oblije pa ba l yon dènye rega, menm si m nan pwotestan. E lè m al, lè m al, lè m al ba l dezyèm rega a, m antoure de gran zòm. W ap gade le prezidan de la Repiblik chita devan sèkèy la. E lè m fin kontone la fami, epi m vire e m al ba prezidan de la Repiblik la yon pwanye de men, paske l te la nan fineray la. Paske se yon gran k nan bwat la. Levanjil, dan le sans inivèsèl, nou te dwe rankontre, wi. Men, nou pa rankontre. Poukisa nou pa rankontre? Paske li gen lamen, lamen imèn ladan l. Ou wè, jodi a, gen de bagay dyab la fè. Li met politik epi li met relijyon pou ka fè lòm goumen, pou yonn dechire lòt, pou yonn goumen. Se dyab la ki mete ni politik la, ni relijyon. Se dyab ki mete l, wi. Ou wè relijyon pa pi a relijyon, legliz pa pi a legliz, ou pa wè sa? Ou wè gen de revèy yo konn ap fè, epi legliz la met revèy li tout moun yo pa al nan revèy. Ala koze mesye, kòman nou, mwen m santi m ta chita la sou platfòm nan pou m reflechi sou tentennad lòm ap fè. Pandan la gon revèy, epi li tou blayi revèy pa l tou, pou moun yo pa ale, pou poul la pa ponn deyò. Li vle tout ze yo ponn on sèl. Non monchè, fò l fè yon ti ponn deyò tou. Fò gen yon moun ki jwenn yon grenn ze benevòl. Menm fri l a fri li, sa vle di. Si l pa fri l, l ap ri l. Mwen m dakò pou poul la ponn deyò mwen menm. Pou gen yon moun ki jwenn yon ti ze, si l pa ka bouyi l, l a fri l. Ebyen mè frè, an nou pale, an nou pale. Kanmenm, an nou pale. E nou di ke lòm fas a la sosyete, Nou di lasosyete fè tou sa k nan pouvwa l pou l wè si l a ede lòm, men malerezman nou di sosyete a li gen limit. Li pa ka ede lòm total, li pa ka ede lòm tout antye, paske lòm konpoze de 3 eleman, lespri, lam e lekò. Lasosyete ka fè lòm kado yon bèl soulye pou l met nan pye l. Se nòmal. Lasosyete ka fè lòm kado yon bèl kostim. Lasosyete ka fè lòm kado yon gwo bibliyotèk ki chaje avèk liv. Bèl bagay. Men lasosyete pa ka ba lòm konesans. Li pa kapab. Li gen limit li. E se sa ki fè, ou menm k ap fonksyone nan sosyete a, kite pòt ouvèt la sou Bondye. Paske la satisfaction totale de l'homme, li depann de Dye. Aswè a nou ta gen libète. M te di sa nan yon kou nou t ap fè pou jounen an. Nou t ap pale sou qu'est-ce que l'homme. Nou te kapab prezante yon triyang ki batize pa 3 C. C majiscule au sommet du triangle, anlè tèt triyang nan, et ces deux petits C, soit à gauche, soit à droite, ces deux petits C sous la supervision de ce grand C. Gran C sa, ki sa l ye? C'est le créateur. Et ces deux petits C, ki sa yo ye? La création et la créature. Sa vle di, lòm nan oblije ilumine par la clarté de ce grand C. Paske gran C sa a ki mi pou le kreyatè, lòm mèt vire nenpòt kote l vle ale, l ap toujou anba sipèvizyon de ce grand C majiscule. Ou di ou pa bezwen Bondye, men kanmenm ou gen anpwent de Dye nan ou. Ou kreye à l'image de Dieu, avec la ressemblance de Dieu. Menm si ou pa al legliz, ou pa konn wè gen nèg k al nan antèman, l al nan antèman, li pito ret sou pewon legliz la ap fimen. Sa Bondye ka fè w, hein, patwon? Nèg pa, sa w ka Bondye, hein? Ou pa vle antre legliz la, ou konnen legliz se la maison de Dieu. Men legliz se kay Bondye. Bon, ou rete sou pewon legliz la ap fimen, kostim ou, ap pale a zanmi, bay blag. Pitit, antre anndan legliz la non, w al di Bondye bonjou oubyen bonswa, oubyen w al tande kantik k ap chante yo. Paske gon bagay, gon kantik k ap chante la, li pi plis k on plat manje wi, tande. Gon kantik k ap chante la, li pi bon k on ji wi. Paske lòm nan menm gen de lè, se pa lanouriti fizik ki pou ede l non, se lanouriti espirityèl wi. Paske nan rankont Jezi avèk le dyab dan le dezè, lè dyab la pwopoze l pou l fè wòch yo tounen pen, li di dyab la, l'homme ne vit de pain seulement, mais l'homme vit de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Ke w vle l, ke w pa vle l, gen yon moman nan lavi, manje pa bon nan bouch ou. Ou bezwen le regard de Dieu. Ou bezwen les rayons de Dieu. Lè doktè pa ka preskri ankò, lè ka depase doktè a, en ou bezwen yon moun vin rankontre w. Ou bezwen yon moun vin ba w lè bra. Lè doulè a, li dwòl, li rete yon doulè entèmitant, ou bezwen yon men, ou bezwen yon moun vin kondwi w, ou bezwen yon moun vin mache avè w. M sonje premye vwayaj m ap fè Etazini, yo te ban m viza, se vre. M monte American Airlines, se vre. M ap ateri nan èpòt entènasyonal de Miami, se vre. Men ki moun k ap vin rankontre m? Fòk yon moun vin rankontre w wi frè m. Ou menm k ap fè mechanste sou latè, lè fènwa a kouvri w, ki moun k ap vin rankontre w? Ou menm ki chaje a enmi, ki kraze brize, ou monte galri w, ou di ne stationnez pas ici, tankou se la w vin pou rete. Yo pa estasyone pandan w la, lè w ale, y a estasyone, sa k gen? ou pwale. Si yo di ou mete sesi, ou met pikan, ou met bagay, ou di ne stasyone pa, ou kwaze machin, ou kwaze motosiklèt, ou kwaze bisiklèt, ok. Enben, pa stasyone pou yon ti tan devan baryè ou. E gen de kote yo mete bad dog, chen move. Frè m, ou pwale tande, kite latè trankil jan w te wè l la tande. Paske tout moun se 2 jou yo vin fè, epi lè pou nou mare pakèt nou pou nou a, ou mèt te move, mete sesi nan baryè w, sou galri w, machin pa pake la. Menm yon ti tan non m pa ka fè pou l pake la pou l di yon moun menm bonjou paske w danjre, ou move. Frè m, ou bat kò w twòp tande. Paske ou vin sou latè, ou pwale. Ke w dakò l, ke w pa dakò l, ou pwa. Ke w move, ou pran remèd doktè, leve granm maten fè ti kouri, nwasi cheve w, ou pwale frè m, ou pwale. Ou pwale tande. Ou pa al maten, ou pral apremidi, ou pwale. M ta, sèlman m ta renmen w fè yon ere vwayaj, sa sèlman. Men pou effectuer un heureux voyage, il a fallu Dieu pour pilote. Hein, se Dye ou bezwen pou w ka fè yon bon vwayaj. Menm jan otè a te di, Joustan yon jou mwen va fè dèy. Kondwi. Lè asirans mwen kòmanse fayi. Alelouya! E devan m gen yon falèz enfini. Mwen vire dwèt mwen gad. Alelouya! Amèn, amèn, amèn! Li se fòs mwen. Mache a. Sa k pa. Alelouya! Alelouya! Amèn! Alelouya! Amèn, amèn! Jistan mwen va fè dènye pa an chak fwa mwen di mwen konfye m nan Kris malgre sikonstans. Jezi genyen lavi, lavi an abondans. Kle a ki louvri pòt la. Alelouya. Pwomès la. Sa pa mwen fè. Amèn, amèn. Jistan yon jou mwen va fè dènye pa. Chak pa mwen fè kondwi pi pre syèl la. Lapè Bondye avè. Lè American Airlines ateri avèk mwen nan Airport International de Miami, m pase nan imigrasyon, yo fè tout tchèk pou mwen. Kounye a yo ban m yon pèmi de sejou pou 1 mwa, epi kounye a m ap sot deyò. Men rezilta, fò gen yon moun ki vin rankontre w, tande frè m. Ou menm ki fè tout vi w ap fè moun abi, m ta renmen nan jou pa w la, e nan jou lè w desann Boeing nan, e pou gen yon moun ki vin rankontre w. Au-delà du tombeau, au-delà du caveau, au-delà de la tombe. M ta renmen w di vwazen bò kote w la, èske w travay pou jwenn yon moun vin rankontre w? Gen moun ki pèsonèl, tout afè l se pou li, li pa konn si gen moun sou latè, sèl li menm. Gade gen yon jou, gen yon jou, m ap pase yon kote epi m wè yon machann kafe, yon machann kafe k ap vann kafe, e m wè yon ekip nèg chita sou yon ti ban dèyè do machann kafe a. Epi m di chofè a pake machin nan la. Epi m al chita nan mitan mesye, machann kafe a, m fon ti chita. Epi m di machann kafe a, m bezwen yon ti kafe la a lèt. Mwen m ta renmen bwè pa m nan a lèt. Epi machann kafe a, tout nèg ap gade, ou konprann. Machin mwen pake, yon bèl machin, depi yon Bogota, yon machin pake. Epi m chita nan mitan nèg yo. Epi m di machann nan m vin bwè yon ti kafe la, men m ta renmen sa lèt m bwè pa m nan. Gen youn nan nèg yo ki chita sou ban an, li di, li di l ap pral achte lèt la pou machann nan. Li pral achte kanasyon epi l ale. E m pa al achte l, epi m chita, m bwè yon ti kafe, m manje yon ti pen a mesye yo. M mande machann kafe a pou ba tout nèg sou ban nèt, lèt, kafe, pen. Epi nou manje ansanm, sa k genyen? Epi pandan n ap manje a, lè m fini, m pral ale, nèg la ki te achte lèt la, m ba msye rès monnen an pou l degaje l. Gen youn nan nèg yo k sou ban di, Ou kandida? M di msye, e pa bagay kandida k ap regle la, e bagay Bondye k ap regle la. Pa gen okenn kandida k ap vin regle bagay la. Se Dye, se Bondye ki vle vizite pèp li. Paske nou pa diferan frè m. M gen machin, ou gen bisiklèt, li gen motosiklèt, menmman parèyman. Nou ret dòmi, sa dòmi atè, sa dòmi nan yon vye kay, sa dòmi sou nat, sa dòmi sou kabann 3 etay, menm somèy la papa. Alo Bondye malfezan mesye, pou malere a dòmi menm jan a gran nèg, ah Bondye malfezan mesye. Gran nèg la nan milyonè l, nan estrikti li, nan bèl kabann, bèl kay klimatize l, Li pa ta oblije dòmi menm jan a malere, menm souf moute desann nan, menm leve demen maten al lave je a. A Bondye, kòm se Bondye w ye, ou fè yon bagay moun pa ka di w anyen, men ou pa ta oblije fè malere a dòmi menm jan a gran nèg. Kèlkefwa malere a konn dòmi pi trankil ke gran nèg la. Alò Bondye papa, nou menm ki sèvitè Bondye, ki sèvant Bondye, Gen de lè fò nou chita pou nou reflechi sou Bondye sa wi mesye. Paske Bondye ap parèt yon mistè nou pa ka konprann li. Kòman w vle nèg bato, nèg sesi, nèg sela, epi pou malere a, podyab, se yon fresko. Gon lè m monte yon kamyonèt, pandan m monte kamyonèt la, epi gon, gen de lè m kite kamyon, m kite machin mwen, epi m monte kamyonèt pou m tounen nan ansyen vi m te ye a, ou konprann. E nou pa ka kite machin klimatize a pote n ale nèt, yon lè n monte kamyonèt. E pandan n monte kamyonèt la, epi n chita dèyè a. Epi travayè a chita bò kote nou, ou konn kijan travayè yo chita, li chita nan sans fouke machin nan pase pye l. Epi m di misye, kote w chita la a? M di misye, ou pa wè kijan m abiye, epi ou menm eta w sa w ap vin chita tou pre m konsa? Epi misye wè se pa yon nèg k ap anmède l. Misye di, adye bòs, ti sa w fè a pa sifi, se sa k fè se konsa w oblije ye. M di misye, men al achte yon soulye met nan pye w tande, mete sa nan pye w. Nèg kabwa a papa. Se lavi a k mete l la. Ou menm ou panse w siperyè nèg kabwa a? E pa vre monchè. E lavi a se yon tren li ye, chak kote l pase l lage 2 grenn moun. Ou menm poutèt w ap debake kontenè, ou bloke tout yon ri, alò ou panse w siperyè machann pis a griyè a? E pa vre monchè, se ou k konprann sa. Menm bagay nou ye. E pandan m monte kamyonèt la, epi lè yo rive yon degre nan kamyonèt la, m salye tout moun nan kamyonèt la, epi m di yo m mande yon pèmisyon la. Tout moun ap tande. Paske ou konnen familyarite, kominyon, bagay sa disparèt. Lè nou chita ansanm, tout moun pè. Tout moun pa konn sou ki n pral debouche. Ou konn monte yon kamyonèt epi chofè a ale nèt avè w wi. Epi l antre yon kote avè w nan koridò. Ou konprann? Lavi, la kominyon, la fratènite, bagay sa yo disparèt lontan. Se yon sovajri, se yon britalite. Sa se karakteristik lafen an. Ebyen, m di moun yo m mande yon pèmisyon la. Tout moun ap gade. M di, gen 14 pasaje nan kamyonèt la. M di yo, m mande pèmisyon pou m peye pou tout pasaje k la nèt. Fè pa m, fè m gras, m ta renmen peye pou nou tout. Youn gade lòt, youn gade lòt. Gen yon dam k ap fè estoma, ou konnen lè moun nan gen timoun ap fè enteresan. E li pa vle, l ap fè. M di, madanm, ou pa konprann sa k ap fèt la. Se yon kominyon. Nou pèdi kominyon sa a lontan, tande. Viv a moun, konprann moun, nou pèdi sa a lontan. E finalman, li konvèti, li antre nan lojik la. E yo dakò m peye pou tout moun. M peye pou tout 14 pasaje a. M peye menm pou chofè a. Paske lè m al lè m al pot kòb la ba li, lè l pral ban mwen li, m di, ou pa bezwen ban m monnen, m peye pou ou tou. Yon vye chofè pake dan yon volan, fè tout jounen monte desann. E yon kawoutchou, yon eklatman kawoutchou, yon pàn nan machin nan ka fè l pèdi tout jounen an. Li p ap regle anyen. Sa fè nou mande ou menm k ap preche levanjil, ou menm ki konn al legliz, lè w wè moun ap fè chofè abi, ou menm non. Ou konn Bondye, ou konn lapriyè, ou konn al legliz, pa fè sa. Paske pandan ou ansanm avèk chofè a la, o kou de wout li pran pàn kawoutchou, tout moun vire, ou menm ou vire tou? Peye chofè a avan ou vire, malonèt, lougawou, chanpwèl, chòche. Ou se kretyen, peye chofè a tande, peye chofè a. Peye chofè a tande. Pa kite l avè pàn nan atè a. Ou prese, ou pral pran yon lòt machin, erezman ou gen ti monnen nan men w, ou gen ti kraze, peye l tande. Epi pou w ka trankil. M ta swete w pa gen anyen nan men w ki pa pou ou. M pa ta swete w gen anyen nan men w se moun ou te tòdye bra. Gen anpil moun ki te konn fè ti komès nan fè abi nan vann chè. Bondye voye yo tout al chita kòm malonèt. Ou wè gen yon bann etajè, se boutèy yo k ret la, yo vid. Li moun sa ki te konn fè koube, li te mechan twòp. Ap fè mache nwa. Bondye rape nan men w. Menm sa w te kwè w gen, l rape l nan men w pou w al chita malonèt. Paske lè w ap fè yon ti komès, Bondye pa met vi w nan komès la non. Li ba w yon djòb pou w fè pou w soulaje pitit li. Men ou menm ou antre nan konsè kase ponyèt la, ou antre nan konsè trangle a, epi Bondye voye w al chita malonèt, al chita yon kote. Al pase mizè, al nan di, al dwe, kèk fwa w dwe cheve nan tèt ou. Se Bondye menm, Bondye konplis nan dwe cheve nan tèt la, paske lè l te ba w ti monè w ap al misye a, se abi w t ap fè, se mechanste w t ap fè, kounye a l voye w al chita, ou dwe cheve nan tèt ou, ou nan mawon nan kache, labank dèyè w, e yo vle sezi kòb ou a, paske lè w te komèsan, lè w te konn vann nan, se mechanste w t ap fè. E lè n ap pale l'homme face à Dieu, l'homme face à la société, gen moun ki fè tout afè l pou l ka milyonè nan sosyete a, m ap di w sa klè, Tou sa w pran yo, w ap kite yo kote w te wè yo a. Paske apot Pòl di Timote nan 1 Timote 6, Nous n'avons rien apporté dans le monde. Il est évident que nous ne pouvons rien emporter. Si nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Et ceux qui veulent s'enrichir tombent dans beaucoup de pièges. Sa w ap fè a, mechanste, tòde ponyèt la, vann chè, mache nwa, sere bagay ou pa ka vann li an. Frè m, ou gon bagay k ap tann ou. Ou gon polisye yo met dèyè w. Ki pare pou fouke w mechan. Nèg mezon dafè brikabrak. Li konn pri bagay la, li ba moun nan 1 tyè nan kòb la, epi l make nan fich la se vann yo vann li. Nèg brikabrak la ap difisil pou yo sove wi. Nèg mezon dafè. Sove kibò? Gen teren foutbòl nan syèl la pou nèg al jwe boul? Les usuriers ne verront point la face de Dieu. Ya fè kòb, ya rich, ya milyonè, ya gen bag pou vann, gen zanno pou vann, men les usuriers ne verront point la face de Dieu. Brikabrak, mezon dafè, mezon plàn, nèg sa yo difisil pou wè la face de Dieu. Fason yo pran bonm yo, fason yo pran televizyon yo, fason yo pran videyo yo, fason yo pran vantilatè a, fason yo pran papye kay la, l ap difisil pou yo sove nèg sa yo. Les usuriers ne verront point la face de Dieu. N ap rich, n ap milyonè, n ap gen chenn pou vann, n ap gen bag pou vann, si le fo n ap gen machin pou vann. Men kanta la voie du salut, le chemin du ciel, non, li bare pou nèg sa yo, paske yo gen twòp fyèl. Kòman w vle yon nèg izirye l ye, yon li ba yon moun yon lajan, Enterè moun nan ba li a pi plis ke manman lajan e l mare fyèl li l di moun nan dwe l toujou. Alò pou nèg sa al nan syèl kibò? Si yo konn jwe boul nan syèl la, la vin jwe boul. Oubyen la jwe baskèt, la fè panye. Kilè nèg yo konprann latè, jan yo wè latè a, malgre Bondye pa dan anyen an, alò yo konprann Bondye ba yo latè pou yo fè sa. Non monchè, nan tout domèn, nan tout sikwi, nan tout perimèt, Gen yon kontwòl, gen yon siveyans. Ou menm k ap fè moun abi, ou menm ki fè lekòl, elèv la pa pase, w ap prepare, ou konplis pou l pa pase, pou l ka pran leson nan men w, pou l ka fè yon ti kòb nan leson. Gen yon sipèvizè k ap gade bagay sa. Ou menm k ap vann nan mache, ou sere bagay la, ou ka fè mache nwa. Mwen menm m te bòs ebenis, m te bòs ebenis, m pa t vle rantre nan lojik trangle, kase kou a. Enben tout malere k mouri m fè antèman tout. M pa ta vle pou mèt la, lè l ta vin ap pase kaye l ap fè apèl, pou lè kote m te fè yon mechanste, kote m te fè yon kòb mal, m pa ta vle pou l site non m. Paske tout nèg ki fè yon kòb mal, fè yon konminezon, fè yon rakèt. Gen yon pastè isi ki al Miami, yo ranmase yon kòb ba li pou l vin fè sa l ap fè isi. Se yon kay wi l achte ak kòb la. E menm kote a Miami rele m, epi yo di m sa. Yon pastè isi. Yon kòb yo ranmase ba li, malveyan, malonèt. Epi se nèg sa yo k fache a lè levanjil ap preche wi. Yon kòb yo ranmase ba li, an rezon de mande l al mande, yo ranmase kòb la ba li, menm kote l pran kòb la, se sou yon kay li l al bay. E Miami rele m nan telefòn, yo di m sa. M pa di w, m pa di w pastè Pòtoprens, pastè isi, yon pastè isi. Pa gen plezante. E se pou yo move menm, se pou yo estomake menm lè levanjil la ap preche. Paske yo blese. Lè yon nonm blese, l pè alkòl. Pandan m nan machin konsa, epi Miami, telefòn mwen sonnen bleng, Miami k rele m. Li di men tèl pastè, tèl pastè, yo ba l yon kòb pou l vin regle bagay Ayiti, epi l pran kòb la, l al bay sou kay li, sou kay li bay. Malveyan, malonèt, chòche, lougawou, chanpwèl. Lè nou di lòm fas a Dye, lòm fas a la sosyete, la fason ke lòm anbeli la sosyete, se pou l ta fè lòm konnen. se sosyete a ki syèl la. Men non, il y a une vie dans l'au-delà. Il y a une vie au-delà de la tombe. Il y a une vie au-delà du tombeau. Il y a une vie au-delà du caveau. Gon vi laba, lè je a fèmen. Gon vi laba, lè fenèt la fèmen pou jamè. Lè yon moun nan yon palwa funèb, e pastè a poko monte sou cha pou kòmanse seremoni an, yo kite fenèt la louvri pou tout moun k ap pase bay yon dènye rega devan lè depouy mòtèl. Lè pastè a oubyen prèt la monte sou lotèl, yo pral kòmanse seremoni an, yo mande pou fèmen fenèt la. Et vous ne verrez jamais ce visage, parce qu'on a fermé la fenêtre. Figi sa a non, ou p ap wè l ankò. L ale, li fèmen. E kounye a, seremoni an pral kòmanse, hein, yo pral, yo pral avè l, li pral lakay. Li pral nan dènyè demè li. Li pral antre nan lakou di silans, kote yo pa fè bwi. E pou jamè. Gen de moun, lè l pral antre nan lakou di silans, ou tèlman reflechi sou li. Lè l te la, jan l te regadan, jan l te malonèt. Gade, m gon kote m te ye, on kote m te ye nan yon lakou. Yon dam ki rele matant. Matant tèlman malonèt. Li voye wòch dè poul, li voye wòch dè timoun, pase lakou li, lakou li. Epi matant gon dekonpozisyon pran ni a 4 è di maten, matant a pase tout lajounen nan dekonpozisyon an. Epi lè l pral aprè midi 4, 5 è, yonn nan pitit matant lan rele m, li di m, Bòs Telò, nou pa konprann anyen, matant pa sekwe kò l non. M di, enben, n ap rele anbilans, n ap fè yon jan. Nou rele anbilans, vin ale avèk matant, vin leve matant. Lè n ap leve matant sou kabann nan, matant fè tout afè l sou li. Pa gen voye wòch nan lakou ankò. Pa gen anpeche moun vin kanpe nan lakou ankò, paske je a fè. Lè n ap leve matant, kote l kouche a, li pipi sou li, li fè tout bagay, li fè ni gwo a ni piti a sou li la. E matant ale. Ale nèt. Hein, ale nèt. Ale, ale. Gen lè nèg k ap fè regadan, mechan, kriminèl k ap fè moun soufri yo, yo gen lè konnen chak moun pa gon ale nèt. Menm nou menm k ap pale nan mikwo a, nou gon ale nèt. Men espwa nou, odela de ale nèt la, gon moun k ap vin rankontre nou. Men gon bra k ap vin akeyi nou. Gon rega k ap vin swete nou les plus cordiales des bienvenues laba. Kan n va debarase de ce vieux corps mortel, lè nou rive laba, kote k pa gen doulè, kote k pa gen traka, kote k pa gen soufrans, gon pèsonaj k ap vin rankontre nou. Ebyen, pandan y ap fè veye matant pou al fè antèman an, gon ekip vakabon k ap mache nan lakou a menm, yo fè espre menm. Y ap mache nan lakou a. Mache, foule tè a, mache vit, mache, mache dousman, epi y ap mache. Epi gen yonn nan vakabon yo ki di konsa, Mesye, lavi vre. Gade mwen menm wi k ap mache nan lakou matant. Gade mwen menm mesye. Mwen menm ap pile lakou matant. Jan m konn matant te move. Enben, l ale. Enben, l ale. Matant ale tande. Li p ap ka fè regadan. Li p ap ka rele nan tèt moun k ap vin antre nan lakou li. L al lakay li. L al nan dènyè demè li. Gen moun ki tèlman regadan, li tèlman akapare bagay materyèl, menm moun k ap travay avè l, li pa janm ba moun nan dwa pou al pran yon ti lwil, yon ti diri. Se nan men l kle l ye. Men kle l nan men l, si yon ti kras lwil tonbe atè a, l ap fè jounen ap pale. Gade, ou wè ou menm ki an posesyon de kle, nou pral al legliz la la talè, ou konprann, depi l rive nevè kwaze m ap rete, m rete 7 minit la pou m pale. Gade, ou menm ki detantè kle, ki posede kle, ajans kle, chèf kle, machann kle, gen de lè ou wè kle sa ou kenbe kout nan senti w nan touso kle a, on lè fè yon je avè l, ba yon moun kenbe l, ba yon moun al pran yon ti bagay, ba al pran yon ti lwil pitit. Ou konn poukisa w ap fè egzèsis sa a? Se pou lè lavi a fè w lè men l ap pran kle a nan men w pou w pa gen twòp pwoblèm. E lavi a gen pou l pran kle a nan men w. Paske ou pa t vin anyen. Nous n'avons rien apporté dans le monde. Il est évident que nous ne pouvons rien apporter. Si nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Ou menm ki regadan, ou menm ki pa vle moun apiye menm sou machin ou, ou pwale frè m, ou pwale, ou pwale tande. Ou menm ki pa vle moun kanpe anfas lakay ou, Lakay ki bò, pitit? Bon, ki bò kay ou menm, ojis? Pa bliye, ce soir, nous voulons parler sur l'homme face à la société, l'homme face à Dieu. L'homme face à la société, m sot di w li la an detay, tout moun wè sa sosyete a fè pou ede lòm nan. Sosyete a tèlman travay fen, travay pwòp pou l ede lòm nan, li montre w menm kijan pou w mache. Lè w ap mache nan sosyete, mete yon men w dèyè w, avè pye w, ou konprann? Bèl bagay. Gon sans metodolojik nan la sosyete, m dakò. Men malerezman, sosyete a pa ka kenbe lòm nan endefiniman, paske lòm se yon triplèks. Lè l dekonpoze l lopital, li malad, oubyen lè l mouri, sosyete a ka salye l aux barrières du cimetière. Men aprè lè l fin antre anndan la, tout moun fin ale. Sa se ta jwèt pou le Sentespri kòm le siveyan jeneral. Pou l ret la veye l nan tonm nan, e siveyans Sentespri a, li la jisko retou de Jezi Kris. Paske se yon misyon l genyen, l oblije veye kò a. L oblije veye eleman endispansab k anndan kò a, oubyen eleman imòtèl k anndan bwat la, paske Sentespri kòm le gardien, le surveillant par excellence, li gen yon misyon pou l siveye lòm pandan pelerinaj li e pou l remèt lòm à la trompette sonnante au retour prochain de Jésus-Christ. E se la nou mete lòm nan fas a Dye. Paske Bondye a gon finalite, Bondye gon plan pou lòm lè l debarase de cette vieille enveloppe kòm nou jwenn nan Jòb 19 vèsè 25, Jòb di, Mais je sais que mon Rédempteur est vivant et qu'il s'élèvera le dernier sur la terre. Quand ma peau aura détruit, je verrai Dieu, et quand je n'aurai plus de chair, mes yeux le verront. Sa vle di au-delà de la matière, Au-delà du tombeau, gen yon akèy k ap tann lòm laba a. Dans les parvis célestes, gen les propos de bienvenue pou resevwa ou menm ki te konnen les devoirs de la société envers l'homme et les devoirs de Dieu envers l'homme. E gen yon devwa ki pi rezistan, se les devoirs de Dieu. Les devoirs de la société envers l'homme, li kouvri sèlman la matière. Men les devoirs de Dieu envers l'homme, li kouvri lòm tout antye. Ke se swa la matière, ke se swa lespri, ke se swa lam, les devoirs de Dieu face à l'homme, li kouvri lòm tout antye devan la fen. Ebyen, se konsa aswè a, nou fini sware a, e pou nou chante kantik sa a, Jiskilè m pral adore w san dlo pa koule nan je m? Jiskilè m pral adore w san dlo pa koule nan je m? Jiskilè m pral adore w tankou lèzanj? Jiskilè, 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 jiskilè m pral adore w san m pa janm dekouraje? Jiskilè m pral adore w san m pa janm dekouraje? Jiskilè m pral adore w tankou lèzanj? Jiskilè, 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 jiskilè m pral adore w san kè m pa janm sote? Jiskilè m pral adore w san kè m pa janm sote? Jiskilè m pral adore w tankou lèzanj? Jiskilè, jiskilè, jiskilè. Kite m di w mo sa non. Ou menm ke Bondye gen devwa l anvè w, ou fè twòp manèv, vin jwenn Bondye non. Se papa w. Ou pap janm ankonbran pou li. Li pap janm pa resevwa w, li pap janm pa aksepte w. Ou menm ki nan di, ou menm lavi w trase mal, tou sa w fè pase mal. Ou pa gen anyen w regle. Menm si y ap regle yon bagay pou moun, depi se pou ou y ap regle l fò l gate. Vin kot Bondye non pou konn sa k ap pase w la, sa l ye. Vin remèt nou, vin remèt lavi w ba Bondye non. Tankou lèzanj. Jiskilè, jiskilè, jis tankou lèzanj. Jiskilè, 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 pou lèzanj. M pral adore w San m pa janm dekouraje. Jiskilè m pral adore w san m pa janm dekouraje. Jiski koule san. Jiskilè, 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 jiskilè m pral adore w san pa gen lopital. Jiskilè m pral adore w san pa gen lopital. Jiskilè m pral adore w tan kou lèzan. Jiskilè, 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 jiskilè m pral adore w san pa gen farmasi. Jiskilè m pral adore w san pa gen farmasi. Jiskilè m pral adore w tankou lèzan. Jiskilè, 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 jiskilè m pral adore w san pa gen simetyè. Jiskilè m pral adore w san pa gen simetyè. Jiskilè m pral adore w tankou lèzan. Jiskilè, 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 jiskilè. Jiskilè, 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 jiskilè,